lèt la, nou pa ofri yon ti kafe menm. Pa gen grèg, grèg nou koule. Bon, yon lakou gen demwazèl pa gen grèg. Oh, abe, sa ka rive m pa gen grèg. Pa gen grèg. E si mennaj li ta parèt la? Oh, abe, li pa t konnen m pa t gen grèg. Oh, mwen ta di pou ko gen mennaj. Li poko gen mennaj. Ah bon, mwen se toujou gen lakay mwen, mwen pa ka di gen, paske youn tou m pa mache avè l. Si poko gen mennaj, m pa pou ba li, sa kounya. Ah bon, mwen pa konnen sa. Se pou pa reponn. Ah, ah, ou pa wè. Oh! Ou pa wè. Fò di m te konnen. Hey, Nathalie, se pa lekòl m mete w epi w timoun gen lakay mwen. Gade kounye a, kounye a ou wè lepè a ap ban m koze la, l ap mande m. L ap mande m enfòmasyon deja m di m pa konnen, yon tifi m gen ki mennaj la pou li. Se pa lekòl m mete w? Jan w wè tan sa di, Nathalie, e lekòl m mete w paske mwen m pa gen kòb, ou wè, chak tan yo voye w tounen la pou kòb lekòl, ou wè tout fason m ap fè pou m jwenn kòb la. Ebyen pou sa manmi, mwen pou m chèche yon moun ki ka ede m. Ebyen nan tan sa kounya, lè w met ti medam yo lekòl, lè w konnen se lekòl yo ye, se anba ti gason yo ye. Ebyen konsa wi, konsa gade gade. Se pa sa pou di, se pa tout. Ah Nathalie. Se pa tout bon, koute sa w di manman w, menaj ou pou vin la, se pa tout. M pa ka rive m ka di l sa. Fè m wè Nathalie, Nathalie, lekòl m mete w, Nathalie, hein, m fè tout fason, m ap vann dlo, m ap vann dlo, solèy la ap boule pou m mete w lekòl Nathalie, kounya la w ap fè pèdi lajan w yo Nathalie. M pèdi lajan manmi, yon moun ki pa pran m ede m. Kòman, non m pa di w pa renmen, men tann lè w. Bon, mwen sa m ka di w nan sa, sa m ka di w nan sa konmè, bon, se si se te nan raje, ou wè li t ap pale ansanm avè l, men depi w tande l di w moun nan ap vin la, ou ka asèpte pou moun nan vin la. Wi. Ebyen ok vwazin, pa gen pwoblèm, m ap fè yon ti koute konsèy ou a, men mwen, e pa dakò m dakò. M ap ret tann mennaj la m wè, m ap ret tann m wè sa l ap mennen. Alo? Mwen anfòm wi cheri, e ou menm? E vre? Ou mèt al kontre? M di ok, dakò, pa gen pwoblèm. Mwen chita la m ap ret tann pou 2 zè m paske m tande w mennaj, mwen menm mwen pa t konnen depi kilè w te renmen renmen sa. Enben, ay an kontre avè m. Mwen pa rezon wi, paske mwen pa ale. Vwala, lele, men pa fòt mwen non, ou sot vin la jodi a ou pa jwenn anyen, pa gen anyen menm. Wi, wi, pa gen pwoblèm. Pa gen anyen menm, nou vwazin, lòt lè vwazin. Wi, se bèt m te vin gade si pa nan jaden an la. Ok, ok, vwazin. Wi, vwazin, pa gen pwoblèm. Fò nou wè, tande. Ok, ok. Ok. Vwazin sa la, li tout tan li bon koze vin chèche, vin chèche. Pa gen lòt vwazin, pa pot ba yo la vin chèche. Mwen m te di w sa deja, m te di w m ap vini. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. W ap vin kote m? Ebyen dakò, sa pa gen pwoblèm. Dakò, ebyen m ap vini. Ebyen ok cheri. Wè de a la. Oh! Cheri, sa k ap fèt? Anfòm, ou menm? Anfòm byen? Wi. Sa k ap fèt? Bon, byen konn. Ou pa fè bri? Non, non, nou pa fè bri. Ah, bon, mwen menm. Manmi anfòm, li ka fè tèt li pwoblèm. M te di m ap vin lakay ou. Wi. Ou prèt? Wi. Bonswa, sa se manmi w nan cheri? Wi. Oh, bonswa manmi. Kòman w ye? Kòman w ye, mwen byen wi. Mwen anfòm wi cheri, ou konnen. Anfòm wi. Trè byen, e gras a Dye, e pou ou kòman sa ye? Chita non cheri, ou mèt fè ti chita. Aprè sa, e lòt moun yo, kòman yo ye menm manmi? Yo byen, yo byen, gras a Dye, yo byen, pa pi mal. Ok, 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 m kontan sa wi. E m ka fè ti chita? Pa gen pwoblèm non, mèt chita. Ok, ok, pa gen pwoblèm manmi. Ay, sa k regle menm manmi m cheri? Ah, nou la. Nou la, n ap gade. Ok, ok. Ah wi, sa e lòt fanmi yo, kòman yo ye? Pa pi mal, nou pa pi mal. Tout moun trè byen? Wi, trè byen. Ok, ok, nou kontan sa. Ou pa gon bèl ti manmi tou? Wi, konnen. Ok. Li fache poutèt m pa di l si m te gen mennaj. Ah, di m non, anben se li menm w ap pale m nan? Wi. Oh, mwen menm, m te toujou di gen de jan bagay jènjan, m te toujou di, se pa yo menm pou pran. Kòmsi, lè pwovèb la di, lè ou fin fè yon timoun, ou pa fè santiman, li ka fè chwa l. Bon, mwen, de jan jènjan sa yo, m ka di w, m pa fin dakò. Hein? Non, mwen renmen l 100%. Pa pral konn la, pral soti nan li menm. Ou renmen l 100%? Men, sa k pase menm, pa menm poukisa menm, kòmsi, kòm ou di ou pa aksepte, men, sa menm. Non, paske gon seri jènjan kounye a, lè w wè yo, tankou y ap mete yo byen bagay, pantalon sou tèt mouda, bagay. Se pa bon afè y ap vin fè avèk pitit fi moun vre. Paske, toutotan yo wè pitit fi moun gen ti flè a yo menm, yo se konsa y ap manje. Kan ti flè a tonbe, y ale, lè sa mizè pou paran. E poutèt sa m pa dakò a. Ok, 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 m konprann sa w di a, men non sèlman ou konnen ou pa ka jije moun sou konpòtman l, ou konprann? Sa vle di ou wè m, ou pa rekonèt mwen. Sa vle di pa gen anyen ki di w ke m pa fè anyen pou pitit ou lan. Wi, wi, sa w di a se youn. Mwen m pa nan kè w, m pa nan lespri w. Pa konprann. Wi, m konprann sa w di an. Paske mwen, m toujou mete chita, m pale avè l, mwen m ap depanse kòb pou li lontan. Tande, m ap depanse kòb pou li lontan. Se yon sèl klas li manke pou l fini la. M ta vle pou l ta pran yon moun demen, se pou l pa lage l, pou l pa pase m nan betiz, pou l pa vin bay pitit, fè paran ap vin pase mizè. Non, m konprann, manmi. Non sèlman, wè, e Lovely, li se youn nan moun ke m renmen anpil, manmi. Ou konprann? M renmen Love anpil, anpil, anpil. E m p ap ba w manti, mwen prè pou m fè tout sa k posib pou m gen Love. Ou konprann? Paske l se youn nan moun ke m renmen anpil. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm non, kòmsi sa l fè a, m kontan sa l fè a, e pa nan raje li mennen l, se pa nan dèyè kay li mennen l, alò l mennen l ban mwen. Alò mwen menm, m pa ta renmen wè ou menm sèl, m ta renmen wè paran w, mwen pou m ta rekonèt yo, bagay. Ok, ok, manmi. An atandan, pou m ta aksepte 100%. Ok, non pa gen pwoblèm. Men m poko fin aksepte, ay m poko konn paran w. M wè sa w di a. Non sèlman m ap pale avèk granmoun yo e m panse y ap kapab akonpanye m pou m vin la. Ebyen ok, ok, jènjan. Dakò, manmi, antouka m kontan. Wi, l t ap byen bon. M byen kontan ti pale a. Wi, yeah, li t ap byen bon. Ah, ok. Se sa m ta vle. Pa gen pwoblèm. Depi si Dye vle, lè pitit la ta vin gon pwoblèm pou m ta konnen kay ki paran m prale. Se enpòtan, se enpòtan, manmi. Ok, pa gen pwoblèm. Non sèlman m tande sa w di an, e m ap jere tout bagay. Non sèlman m te gentan di Love m ap vin la, m pa kòmsi vini pou m tèlman rete non. Men m panse pwochèn fwa lè m ap vini, m ap vini avèk lòt moun yo, dakò? Ebyen ok, trè byen. Ebyen, pa gen pwoblèm manmi, ebyen, m pa rete non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, tande. Dakò cheri. Ok. M ap vini, manmi. Ebyen ok, pa rete non. Dakò. Mezanmi, pitit fi o, lavi sa papa, mwen wè gen pitit fi. Mwen wè gen pitit fi, lè w pa panse. Lè w di konsa ou ta chita.